Salut, salut les amis. Kijan nou ye? So deja depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se Info Plus ki antre lakay nou pou pote bon jan enfòmasyon pou nou sou atis ke nou renmen anpil la. Jodi a, mwen retounen ak yon nouvèl videyo, mwen vin pale nou de yon gwo gwo bout tonton atis ki se Pipo. So, anpil nan nou tande pale de Pipo, Pipo, men gen nan nou ki pa konnen vrè non Pipo, ok. Men depi yon moun di Pipo devan ou, ou gentan konnen de kiyès y ap pale e nou konnen ki gwo travay Pipo ap mache nan mizik ayisyèn nan, presizeman nan konpa ayisyen an. So, ou pa ka pale de konpa pou pa di Pipo, paske misye fè anpil, anpil gwo siksè nan karyè mizikal li. So, nou pral fè ti pale de Pipo, men gen de enfòmasyon ke m ta renmen bay de Pipo mwen pa genyen, paske se pa yon atis vrèman ou twouve tout enfo ke ou ta renmen jwenn de li, tankou laj li, kote li fèt, tout sesi sela. So, gen de enfo ki pa tèlman fasil pou twouve de Pipo, men sa nou genyen yo, n ap pote yo pou ou. Paske se pou sa Info Plus li menm li la pou l enfòme w, pou l vini ak tout enfo ke ou ta dwe konnen sou atis ke ou renmen anpil la. Ebyen, kòm mwen di nou, mwen vin pale nou de Pipo, ok, mwen vin pale nou de Pipo Klass, ok. So, nou konnen Pipo, li pase anpil gwoup nan karyè li, li pase anpil gwo djaz, so nou pa vin rete sou sa paske ou konnen tout sa yo deja. Men, sa ke ou menm ou pa konnen, se vrè non Pipo, ok. Vrè non Pipo Klass se Ed Stanis, ok. Vrè non Pipo se Ed Stanis. So, Pipo Klass ke nou tout konnen anpil la, se vrèman non misye sa. Ebyen, Pipo Klass se yon nèg ki travay anpil, anpil e ki goumen anpil nan Etienne Mike lan. So, misye travay anpil pou l reyalize anpil gwo pwojè nan karyè li. So, se yon mizisyen ki fè anpil pale de li. E kòm mwen di deja, ou pa ka pale de mizik pou pa di Pipo. Ok, Pipo pase de anpil gwoup avan li vin ateri nan Klass. Ebyen, depi lè li nan Klass, nou kapab wè ki jan de efè sa fèt nan mizik ayisyèn nan, kòmsi yo pa janm pa lage bagay, e lè Pipo nan yon bal, se malè, malè ki fèt. Ebyen, jodi a mwen vin pale nou de Pipo e kijan l ap viv. So, m konnen gen anpil nan nou ki ta renmen jwenn enfo sou fanmiy Pipo, kòman li menm a madanm li, a pitit li ap viv. So, Pipo li menm li pèdi manman li deja, so depi an 2014, sa m panse anpil nan nou konnen, pou nou menm ki pa t konnen ke manman Pipo mouri depi 2014. Ebyen, pou enfo madanm pitit li, se pa yon atis ki vrèman poste madanm li ni pitit li, se pa yon moun ki fè tout jan de bagay sa yo. E se sa ki koz tou gen de enfo ke nou bezwen de Pipo ke mwen pa genyen yo la pou mwen ta ba ou. Men sa ke m gen yo, mwen vini avèk yo pou ou, pou mwen pale ou de Pipo. Ebyen, pou ane 2021 an, Pipo Klass, kòm nou konnen, koni sou le non Ed Stanis, so misye ap byen, ap byen viv an 2021 an, so nan yon bèl kay, bèl machin, so. Jan n ap gade a la, n ap wè Pipo ap viv nan yon bèl kay, n ap gad imaj la, n ap gad vizaj la, n ap wè ke tout bagay anfòm pou Pipo. Ebyen, Pipo li menm l ap viv nan yon kay ki koute 2,8 milyon dola US, so misye merite sa paske li travay anpil, li gen lontan ke l ap travay pou l fè siksè nan vi li, so se yon bagay li merite e nou dwe aplodi sa. M ap mande nou pou n kontinye sipòte atis la, sipòte gwoup la ki se Klass. Ann ede atis yo avanse plis pou yo fè plis siksè nan vi yo paske yo reprezante nou patou nan lemond lan e se yon fyète pou nou lè gen yon Ayisyen ki gen anpil kòb, k ap viv nan bèl kay, bèl machin e k ap fè pale de li dan lemond. So se yon gran fyète, m ap mande nou pou n sipòte tout talan yo, tout atis yo pou yo kontinye fè pale de Ayiti, de Ayisyen. E kòm mwen toujou fè l nan chak videyo, m toujou mande pou n al sipòte atis yo, se sa m fè la, al sipòte l sou tout rezo, abòne, like, epi pataje videyo ak tout fanmi, zanmi yo. E menm jan si w fenk tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne w ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn videyo ke Info Plus li menm li lage. Ann sipòte m pandan m ap chèche enfo pou m satisfè nou, ede m avanse vè lavan. Mèsi, babay, n ap wè nan yon lòt videyo.